Depi aprè lanmò papa tifi a, ebyen, manman tifi a avèk mesye, lòt, papa lòt tifi a, se fete y ap fete, se kè kontan ki genyen sèlman. Se konsa, tifi sa a ap eksplike papa l ke lòt ti sè l la di konsa, se li menm avèk manman l ki touye papa l. Epi se konsa pandan l ap eksplike papa l sa, epi papa a voup li leve kanpe. Li di, nan kisa w ap antre konsa en tifi? Kòman w fè oze di se mwen menm avèk manman w ki touye papa w la? Sa yo di sou ou a se vre? Tifi a di wi, mwen konfime ke se ou menm avèk manman m ki konplote, ki touye papa m. M p ap detounen sou sa. Tifi a di, papa, mesye a di, ebyen, ou santi w twò alèz oubyen kisa k pase? Ou panse se sèlman papa w ki ka mouri? Ebyen, si w panse ou granmoun pase m, ebyen se pa sèl papa w k ap mouri. Mesye a, manman timoun yo reponn, li di, non, la m santi ou yon ti jan ap depase bagay yo. Se pa t konsa nou te pale. Pa pale konsa avèk pitit mwen an. Li se pitit mwen. Tou de se pitit mwen. Donk, m kapab aksepte fè yon bagay ansanm avè w. Men ou pa oblije pou w ap pale konsa avèk timoun nan. Se timoun li ye. Misye di, gade, si w pa pran limit ou, ou pa rete nan liy timoun ou, donk sa ka pi mal. Si moun veye zo, veye lòt la. Mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Tifi a rete byen tris, manman ap obsève mesye a. Li di, si w renmen po a, fòk ou renmen grenn nan. Se paske m konnen w kapab fè mye ki fè m aksepte fè sa k fèt la ansanm avè w. Men kounya, si ke w ap menase pitit mwen an, sa m p ap ka pran l nan men w. Mwen menm, m ap prè pou m fè tout bagay pou m sove pitit mwen. Men si ke se pitit mwen an w ap di w ka sesi w ka sela, sa m p ap aksepte l. Misye di, men fòk ou pale timoun nan tou. Si ke l konnen se yon timoun li ye, l ap antre nan yon seri de bagay granmoun fè. Donk, nenpòt bagay ka rive l. Donk, kòm etan done, fi a di li menm, kòm etan done m gentan fè l, oke. Men ou pa ka poze pou w ap pale konsa ansanm avèk pitit mwen an. M p ap aksepte sa. Epi dam nan di, cheri antre anndan. Ti pitit la leve l al anndan. Epi konsa, misye apwoche de madanm ni. Epi l ap di, ban m di w yon bagay. Ti pitit sa sanble l gen kont lespri l. Kiyès ki al eksplike l bagay sa ki koz ki fè l di konsa ke se mwen menm ansanm avè w ki konplote, ki touye papa l? Donk tifi sa l gen lespri. Fòk ou pa pale nenpòt bagay devan l. E si w wè l soti pou l antrave m, mwen menm m ap fè tout sa m kapab mwen menm pou m elimine l wi. Paske m p ap aksepte sa, m pa pral pran prizon pou moun, ni m pa pral pase pou viktim pou pyès moun. Donk si ou menm ou aksepte pou pase pou viktim, sa se bagay ki konsène w. Lòt ti pitit la li menm li te chita bò tab la, l tande moun yo ap pale, epi l ap obsève, l ap tande. Mesye a ki sispèk ti pitit la ap tande, epi l fè l leve. Li kontinye pale ansanm avèk dam nan. Ban m di w yon bagay. Timoun yo kòmanse gen lespri. Fò nenpòt sa n ap fè, nou p ap fè l devan yo. Ou wè bagay la pale, ou wè pawòl la pale kanmenm, si se pa ou menm ki di yo sa. Kòman yo fè konnen? Kòman de timoun, kòman timoun yo fè konnen ke se mwen menm ansanm avè w ki konplote, ki touye mesye a? Donk, antouka, nou pral pale avèk pitit mwen an, m pral pale avèk pitit pa m nan li menm, m pral di l konsa, sa k fèt la, se pou byen l li fèt. Donk, piga l mete tèt li ansanm avèk sè l pou anyen. Dayè, papa l ap toujou la pou li. Donk, mwen menm, m pral pale ansanm avèk pa m nan, mwen menm, se sa m pral di l. Si ou menm ou gen yon lòt bagay ou pral di pitit pa w la, ou menm di l li l. Men mwen menm, m pral fè pitit mwen an li konnen ke se paske m renmen l ki fè m aksepte, ki fè m fè sa k fèt la. Vrèman, fi a di, donk, m pa t panse ke se konpòteman sa w ta pral genyen, se pozisyon sa w ta pral genyen, si aprè ke m fin fè aksepte fè sa k fèt la ansanm avè w la. Misye di, non, se ou menm m wè k vle chanje kan. Se ou menm mwen wè k vle trayi m, ki fè m oblije kanpe konsa. M pa t ap gen nil dwa pou m kanpe konsa. Si ke ou menm ou vle pran pozisyon ou menm avèk pitit ou a, sa se bagay ki konsène nou. Se konsa, pandan pitit la rive anndan an, epi l al sote sou zonbi papa l anndan kay la. Lè l sote, zonbi a rele l, li di, Pitit mwen, mwen wè kalamite w ap pase. Mwen wè kòman w kanpe paske papa w mouri. Mwen wè ke w ap defann papa w jiskaprezan. Men, tout sa w ap fè, papa w ap akonpanye w. Kèlkeswa kote w ye, papa w ap ansanm avè w apre Granmèt la. M pa ka fè tout bagay pou kont mwen. Men Bondye nan syèl la ap ban m privilèj pou m fè, pou m pwoteje w e pou m fè tout sa k posib pou ou, pou w rive genyen nan konba w ap mennen an. Men ban m di w yon grenn bagay ki genyen. Aprè manman w avèk bòpè w fin fè, fin konplote pou yo touye m, alèd de pozisyon m paske m renmen w twòp, eben, desizyon yo, se pou bòpè w vin viv nan kay la, vin ranplase m. Paske yo konplote, yo ban m yon pwazon nan yon vè dlo. Pandan ke m fin bwè vè dlo a, yon ti vant fè mal tou senp, voye m ale. Enben jounen jodi a, men sa m ye. Kèlkeswa kote w ta kwaze ansanm avè m, ou ta wè vizaj mwen, ou pa gen pou sote. Ou pa gen pou pè. Sèlman, poko di pyès moun ke ou wè m. Antretan, mesye dam yo chita bò tab la toujou, y ap diskite kisa yo gen pou yo fè ansanm avèk ti pitit la, ki okouran ke se yo menm ki touye papa a. Zonbi a li menm li kontinye ap pale ansanm avèk tifi a, li di l konsa, Ban m di w yon bagay. M ap gen pou m entèveni nan tout kay la. Kèlkeswa kote bòpè w ye nan kay la, m ap nan dèyè l. Men, antretan, piga w di pyès moun ke w sot kwaze m anndan kay la la. Èske w tande byen kisa m di w la? M ap la pou m pwoteje w e m ap pwoteje sè w. E si manman w kont mwen, m ap gen pou m kont li. Men kòm etandone m konnen se manman w, manman sèlman ou genyen nan moman an, papa w pa la, m pa egziste, se zonbi m ki la, gen bagay m p ap ka fè. Men m ap ka akonpanye w. Ti pitit la pran san l, li pran tan l, l ap tande zonbi papa l k ap pale ansanm avè l. Se konsa, papa a di l konsa, M pa regrèt ke m mouri, men m mouri pandan m ap defann ou. Sa p ap retire anyen sou mwen. Men kèlkeswa moun nan ki konprann ke l kapab al kanpe anfas ou, pou l kont ou, pou l fè w yon bagay, se manti l ap bay tèt li. M ap la pou m pwoteje w aprè Granmèt la kèlkeswa kote w ye nan kèlkeswa sa w ap fè a. Manman w ka kont ou demen, men mwen menm m ap la ansanm avè w. Bòpè w, m gentan konnen bòpè w ap toujou kont ou. Bòpè w p ap janm vle wè w. Men m konnen ou p ap dekouraje. M konnen w p ap abandone. Ou gentan okouran ke pandan van menm mwen te di w sa w te gentan konnen ke kiyès ki touye m, kiyès ki retire lavi m. Ebyen, jodi a m vin fè w wè e m vin pale ansanm avè w, m vin ba w, m vin konfime w ke se manman w avèk papa w ki konplote. Ou wè aprè jodi a, ou gon pwoteksyon sou ou. Pyès moun pa ka fè w anyen. Bòpè w pa bezwen konte ke l ka fè w yon bagay. Bòpè w ta eseye manyen w mal, li ta eseye gade w mal. Se li menm k ap wè sa. Yo toujou di, sa w swete pou bèlmè w, se manman w li rive. Se konsa, ti pitit la fin pale avèk zonbi papa l, li deplase, l al chita deyò a bò kote sè l, epi sè l pwofite ap di l, Men sa m sot tande papa m ap pale ansanm avèk manman m. Papa m avèk manman m sot ap diskite, nenpòt jan w ta kanpe nan kay la pou w ta kont yo, papa m di konsa l ap tiye w. Donk mwen menm, sonje m di w konsa mwen la pou m akonpanye w, mwen la m ap kanpe ansanm avèk ou nan tout sa w ap fè, tout pozisyon w pran m ap pran l ansanm avè w. Pa gen moun k ap ka fè w mal toutotan m okouran. M ap toujou kanpe ansanm avèk ou. E si w ta konnen ke ou gon pwoteksyon, toujou ban m menm pwoteksyon sa a. Paske mwen menm ansanm avè w se yon sèl, paske nou se menm manman. Nou ka pa menm papa, men nou se menm manman. Piga w mete nan tèt ou ke m ap janm kont ou nan ankenn bagay, nan ankenn pozisyon ke ou ta pran. M p ap kont ou, m p ap kont ou pou papa m. Epi mesye a ki chita bò tab la, l ap pale ansanm avèk dam nan, li di, m tande timoun yo ap pale yon bagay la, donk sa y ap pale a la se pa pawòl timoun ke l ye. M tande yo dèyè do m nan la, yo pa konnen ke si m ap tande sa y ap di a. Dam nan di, fòk ou pa okipe timoun tou lè timoun ap pale. Fò pa pran nan pawòl timoun. Donk si chak sa timoun nan ap di, timoun ap pale, w ap tande sa timoun ap di, ou bay pawòl timoun enpòtans, donk ou kapab fè twòp dega. Ti pitit la li menm li reponn li di, si w vle ansanm avè m, avè m. Men si w pa vle ansanm avè m tou, ou mèt kite m poukont mwen nan konba m ap mennen an. Men, nenpòt jan sa ye, m ap jwenn jistis pou papa m kanmenm. Vle ou pa, moun ki pou mouri ap mouri, m ap jwenn jistis pou papa m. Paske jan papa m mouri an, m p ap pran sa nan men pyès moun ki pral vin di m ke se mò natirèl. Sa a pa mò natirèl. Jan papa m mouri an la, m p ap pran sa nan men wadèvè moun ke l ta ye a. Epi mesye a sezi, timoun yo di, aprè timoun yo fin di pawòl sa a, mesye a sezi, li rele pitit fi l la. Li di, Kisa m tande n ap pale dèyè do m nan la? Epi ti pitit la pase yon may. Se non, se bagay lekòl nou n ap pale, n ap diskite sou kèk pwen, kòman sa ap ye pou nou nan semèn k ap vini an. Mesye a di, Veye zo avè m tande. M wè mwen menm ki papa w, m wè w soti pou kont mwen pou sè w la. Epi ou menm tifi, m wè w soti pou fè tèt tifi pitit mwen an. Veye zo nou ansanm avè m. Misye di dam nan konsa, Ou wè timoun sa yo? Fòk nou jwe byen ansanm avèk yo pou yo pa antrave nou. Paske pou sa m tande k ap soti nan bouch yo la, sa se pa pawòl timoun ke l ye. Mete w veyatif, paske nan sa, jan m tande y ap pale la, sa a pa ka pawòl timoun vre. M tande tout sa y ap di. M tande tout sa y ap diskite a. Donk, men nou menm, fòk nou fè atansyon ansanm avèk yo. Dam nan di a, m ap redi w sa ankò. Sa pou nou te fè a, li gentan fèt deja. E anyen pa ka defèt li. Donk, kounye a la, sa w gen pou fè, se li menm pou fè. Epi mesye a di, ban m di w non. Tout bagay fin fèt kounye a la, kilè m ap gen pou m vin nan kay la la? Paske mwen menm se sa m ta, se wòl sa m te bezwen jwe. Si m fin fè tout bagay sa la, donk m gen, ou gen pou di m konsa vin avèk malèt mwen pou m vin nan kay la. Epi dam nan di non, e tout bagay sou kont ou, se ou menm ki konnen kilè w ap vini. Kounye a la kay ou pou ou. Epi se konsa, mesye a di pitit li an, m ale wi, e n ap wè. Epi se konsa, ti dam, pitit la di papa a konsa, papa, w ap vin viv ansanm avèk nou nan kay la, kòm etandone bòpè m mouri. W ap kite nou viv nan kay la pou kont nou, poukisa w pa vin viv, ou pa di manman m sa pou vin viv ansanm avè nou? Misye di, an, ou ta renmen m vin viv avè nou? Tifi a di, wi, m ta renmen sa. Epi konsa, ti pitit la ale bò kot sè l la, Sè m, papa m pral vin viv nan kay la ansanm avèk nou wi, kisa w panse? Ti pitit la di, Han, konplo a te byen mare, m konprann konplo a. An, se sa yo te bezwen fè? Epi ou menm ou kontan nan sa? Epi ti pitit la di konsa, An, lè papa w t ap viv nan kay la ansanm, sa m pa ansanm avè w. Lè papa w t ap viv nan kay la ansanm avè m nan, m pa t janm fache pou sa. Epi kounye a la ou fache poutèt sa? An, ou fache paske papa m pral vin viv nan kay la, sa m pa dakò l ansanm avè w vre. Epi ti pitit la vire do l, l ale.